Bon, sa l dwe pou fè m la? Ou kwè sa kèk bil wi l pral ban mwen la. Bon, m pran apèl la. Alo cheri. Wi. Ya m ap tande w, ou mèt pale. A pa gen kòb non. An, e pa de afè kòb w ap pale men, men di m non. Ki nouvèl li ye la? Bòn nouvèl. Enhen, kisa l ye? Ou ansent? Ou ansent pou mwen? An, m pa t menm vle, pandan w ap fòse m, m pa vle, ou fòse m jis m arive fè l, kounye a ou di m ou ansent? Enben, w a degaje w, pap, w a degaje w, m ale, m ale, m ale. W a degaje w, paske se ou menm ki mete m nan sa, paske se ou menm ki fòse m, m pa t menm vle fè sa, ou di m konsa ou pa nan peryòd ovilasyon. Kounye a w vin rele m ou di m ou ansent. Mwen menm nan moman sa la, kote m ka okipe pitit? Al degaje w ansanm a tout pitit ou a, pa m. Mwen menm menm. Bagay sa fè m mal anpil wi. Oh baz kòman w ye la? E pa nou papa, n poze la. E pa depi lè map vini an menn m tande w ap pale menn sak pase? Monchè e pa mennaj mwen an ki rele m kounya la oh l ansent pou mwen. E sak rèd la baz, m pat menm vle non, li fòse m fè yon bagay li di m konsa li pa nan peryòd ovilasyon. Kounya mwen menm men m al koute l, m al fè l, eben m nan cho wi frè m. Wi. Men baz yon bagay konsa mwen m pa ka konprann li non menn. Monchè menm mwen menm m pa ka konprann li paske m pat vle. Ou wè menn, yon nèg ou pa sipoze kite fanm mennen w non. Se nan kite fanm mennen m, fòse m fè yon bagay, kounye a m al fè l, kounye a men sa k rive m, oh l ansent. Ou konprann, li ansent, m antrave. Wi. Bon baz, Wi. pandan w ap di sa, m kwè mennaj ou Ayiti epi ou menm ou Chili. Yon bagay konsa kòman l fè fèt? Nan apèl videyo wi. Men!